Nou kite mizè, Lik. Paske m pa santi m ka rive pi devan, Lik. Nou kite mizè. Sa k pase? Oh, nou pral mande mèt travay sa pou nou fè yon ti travay, paske l ap byen isit nou wi, mèt la. Non, ann ale. E pa depi lè nou fin kwaze a ti mesye m pa tande nèg yo. Bon mesye gen may. Oh, pa telefòn ap sone san repons. Kote l ye lè konsa? Eseye ankò. M pa ka jwenn li non. Lik, l ap frape, Lik. Non, pa di moun la monchè, ann kontinye monchè. Lik, m pa ka rive pi devan non. Monchè, ann kontinye met gason sou monchè, ann ale monchè. Met gason, met gason, ann kontinye monchè, nou p ap dekouraje. Bon, m al lakay li pou m konn sa l genyen, Bondye. M al chanje m jan m ye a. M al chanje. Ah, bon, m prale konsa. Ok, yo pa depi avan m pa tande dad menm. Banm eseye rele misye mwen. Yo yo yo! Sa kap fèt menm? Ah menn, ou bliye m apa? Bon depi avan m pa tande w ou pa ni rele m menn, sa k genyen? Kisa menn? Ou pa la menn, kote w ye menn? Sendomeng? Ah monchè menn, ou bliye m menn, bon m ansanm avè w menn w ap sòti ou pa di m, ah monchè bon, ou bliye m monchè. M ansanm avè w ap sòti ou pa di m menn. Ah. Ou pa ale pou rete pou konbyen tan? Ah men aprè konbyen semèn w ap vin la menm? Jean! Jean! Lik! Kote w ye la? Ah, m standby mwen deyò a. Oh, w ap pran ti van? Monchè, ti van vrèman gou, paske pa gen lari. Woy, ban m leve m al pale avè w, m gon bagay pou m di w. Ah, ebyen vini non. Gade, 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 m leve m bliye met sandal mwen. Ay! Lavi a maltrete nou anpil wi. Woy! Ou konnen m vin pale avè w la. Di mwen non. Monchè, yon mwen ba yo la nou anndan la frè mwen. Ou wè m anndan la? M santi anndan vant mwen gon match. Ou konn tande match? Sa se timoun 2007 mwen k ap viv anndan m. Woy! Sovaj! E pou mwen fò ta di e Brezil Ajantin k ap jwe anndan trip mwen. Bon si m pase jounen an konsa jan m mouri wi. Jan mwen a wè jodi a la, n ap pran lari a jan. Sa n jwenn n ap pran, sa n jwenn pou nou manje, pou nou jwenn yon bagay pou nou vin manje nan kay la. Ou di yon bèl pawòl wi. Il faut que je cherche pour je trouve. Depi n pran lari a, nou pa ka pa jwenn yon bagay. Li mèt swadizan sa nou frape pòt la fò nou retwouve li. Paske. Ou di yon bagay la m pa konprann non. M pa t aprann bagay sa. M tande il faut kisa, m pa konn bagay sa. Monchè! Si se soti n ap soti, w ap di m n ap soti. Ah non, pa fè sa monchè, ou gentan fè anpil tan la menn. Bon wap kouri nenpòt 2 semèn la menm pa janm wè mwen la. Non monchè. Bon sa k genyen menm? Wap vin aprè semèn sa oubyen wap fin fè semèn sa aprè sa wap vini? Ah monchè yo, m santi m sèl wi frè yo. Bon mwen avèw kap fè krèy papa kap pull up men moute moun ah. Ok monchè. Enben, bro, pa gen pwoblèm non. Si w ap vini, jis ke m pa mete m alèz yo, m pral deyò, w ap ale w ap vini frè m. Enben, oke bro. Pa gen pwoblèm non frè m. M pa renmen sa w fè m nan menm non papa, oke. Misye fòkè anpil la, misye fòkè menn. Men la, se konsa, nan bouda bouzen la Sendomeng la, papa, w pa bezwen wè non frè m. Sa m bezwen la, frè m. Fè la, frè m. Paske wè jan bagay yo ye la, wè kay la la, kay la blanch pa gen anyen, ou wè e sou vye atè a sou vye nat la m te lage kò m la. Monchè men, wè ti fanmi manje bonm nèt wi. Wè! Li! Gade! M gon grangou k atake m li. Dyòl mwen santi wi. Mouch vin pran bouch mwen yo pouri wi li. Pa t vle sa vre non. Woy. Pa t vle di sa. Menm pak nou pa kache. Wè peyi li, peyi sa. Li. Peyi sa pa ofri nou anyen. Anfen, pandan se tan sa, ann tou pati non. Sa w panse? L ap enpòtan. Reyèlteman fò n soti. Anfen, frè mwen, si nou pati la, n ap gen bon pou nou wi. Leve non, leve, leve, leve. Ban m ti men, ban m ti men. Ay! Bon doulè man. Ban m fèmen men pòt la. Ok. N ap mete l la. Nou pa menm fèmen pòt la non li. Paske bann vye bagay nou gen la. Imajine sa on moun ap bezwen li. Li mèt, li mèt, ann mete dlo anba pòt la. Mete vye nat ou a non kwen. Tchale pou l a vin wate sou. Ou konn jan pou l frekan. Ann ale non. Ok. Vye kay la pou kont ou. Monchè Jan, jodi a nou gen yon lòt pwojè. Se vre li. Ou wè nou toujou ansanm, jodi a nou pap fè menm kote. Pou nou wè kòman bagay ap ye pou nou. Si w jwenn yon bagay, fè pou nou de. E mwen si m jwenn yon bagay tou, m ap fè pou nou de. Ok. Paske m pa vle pou nou tounen lakay la, pou nou pa jwenn yon bagay pou nou manje. Paske si m tounen lakay la kon aswè, m ap mouri wi. Reyèlteman li. Kote w ap fè w menm? Monchè, n ap soti, n ap soti. Antouka, n ap, nou chak ap fè yon wout. Ou mèt chwazi liy w ap fè a, mwen m ap fè wout. Depi nou soti, Bondye nan syèl la fè nou. Non, m pral anwo a nan semafalo a. La m prale. Bay la yo. E la m pral pase. M ap fè isit. Enben mwen m ap fè isit. An ben ale. Pa gen pwoblèm. Ok, wi. Ey, pa fè la, menm si ti kò a pa bon. Fò n frape ti kout la. W ap manke fè m Ale, ale, tanpri. Ok. Sa m ta fè la? Men sa m ap fè. Paske bagay yo vrèman pa bon pou mwen. Li k fè yon kote, m fè yon kote. Gon ti kòl madan lè a. Genlè pito m al mande yon kredi. Lè m jwenn travay m a peye. Paske m p ap ka ret konsa. Si m al pase nwit lan konsa, waw, kadav mwen ap jwenn wi. Gon ti kòl madan lè a. Pito m al anlè a. Woy! Eyy! Gad on grangou, gad on grangou. Mesye, lavi sa fòkè mesye. Jan m wè bagay la la, se yon sèl kout kle m wè bagay la ye. M ap chache nan lari a la m jwenn yon vye twal, m chache yon vye kokola epi m al kanpe anba la m lave yon pye machin. Paske nan lave machin m ap jwenn yon aktivite m mwen. Epi jan m wè a ti mwen m mache a je m atè, nenpòt sa m jwenn. Paske jodi a la gade kote. Woy! Mwen kote m ta jwenn yon vye kou kokola a yon bout twal. Al nan siye machin paske siye machin nan yon ap ban m ti kòb wi. Fò m antre a yon bagay lakay la pou m manje menm. M pap ka rete bon m poul ti. Patwon, kòman w ye la patwon? Patwon, kijan w ye la? Monchè, yon ti bagay m vin pale avè w la, alò m pa konn si w ap asepte m. Monchè, depi avanyè m pa manje. Menm kanpe m pa ka kanpe. Monchè, m wè w gen ti bagay la, m ka kòmanse manje men m pa konn si w ap kapab vann mwen yon kredi lè m kòmanse travay m ap peye w paske m pa nan anyen menm. Non, se demen, depi nan fwontyè a l make. Woy. M te ka di w favè la paske e pou Bondye w ap travay. Paske e ti jèn parèy mwen w ye. Pa fè bagay sa Ayiti. Ou pa konn kenbe zam Ayiti? Monchè nou pa konn kenbe zam. Pito m mande m pa vòlè. Sa k pase w? Sa k pase w? Sa k pase w? Non, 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 m pa gen moun pou netwaye machin mwen men. Non, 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 m pa fè bagay sa. Non, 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 mizik w ap, pa mizik w ap tande la, m pa fè kaka sa. Non, non, m gen moun lakay mwen pou netwaye machin mwen. M sot sa machin, non, m sot sa machin mwen tou netwaye. M pa bezwen tenten sa nan men w. Non, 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 eskize m. Non, non, eskize. Oh, ki tenten sa lavi w ap chache? Chache lavi w. Men gen labou la, chache lavi w. Non, non, eskize m, eskize m, mesye. Eskize m, mesye. Eskize m. Waw, mesye. Paske nan lavi a, gen de bagay pou fè, kenbe zam, vòlè. W ap kite m mouri. M panse si m al travay, men kanmenm Bondye ap pale nan kè w pou l fè w vann mwen. Depi m al travay, m ap pot lajan w ba ou. Polis patwon, w ap kite m mouri? Moun ap rele polis. M pa gen anyen! Ki kaka sa w ap pale m nan la? Oh mesye, gad yon lavi mesye. Gad yon imilyasyon dam nan ban mwen. Gad yon imilyasyon dam nan ban mwen mesye. Oh mesye. Ye, kòd mwen ap koupe. Wè lè w nan pwoblèm, tout pòt fèmen pou ou. Ou pa jwenn yon grenn kle k kapab ouvè yon pòt. Men yon jou kanmenm l ap jou. Ay Lik. Mwen a Lik toujou konn ap fè ti dyalòg nou. Men, n ap pran konsyans. Depi n gen objektif, n ap rive kanmenm nan lavi a. M ap pran pasyans. Woy! Gad yon doulè. 5 jou san manje. Cheri m pale. Eskize m wi. Bonswa, kòman w ye? Kòman sa va? Ok. M byen konprann, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, ou konn sa k pase m la, m tèlman nève. Kounye a la, m t ap vini nan se makaron an la. Yon ti eleman nan moun sa yo, jan de moun sa yo ki netwaye machin nan, ou konprann? Èske w wè machin sa, sa gon machin ki sal? Non, mwen machin ou byen pwòp, dayè yon bèl madanm tankou w pa ka mache machin sa. Imajine w, m pa ta ka bèl timoun m ap mache avèk machin sa. Ou pa konprann non? Kounye a la menm yon ti salopri, yon ti bagay, bagay sal, yon ti moun bagay ki fèk vini ki sot andeyò yo. Kounye a la menm vini, vin ap netwaye machin nan, mwen di l non! M pa vle l netwaye machin nan, machin nan te tou netwaye, moun sa yo se yon pakèt dlo sal yo pran nan rigòl yo vin netwaye machin nan. E si m kanpe met men m konsa m ap tou kontamine, ou pa konprann non. Kounye a m di l pa netwaye l, li vini l pran l ap netwaye l ap di m o wi, m pa konn afè mizè moun, m pa konn sesi, m pa konn sela. Kounye a la m tèlman nève, m sot nan semafò avèk yon kòlè, m pa vle al fè aksidan devan an. Kounye a m kanpe, m ap pran ti depo, m t ap rele yon zanmi m, men ou vin ap pale. Mwen vrèman fatige. Bon, pa gen pwoblèm ak tout sa w di yo. E nou pran san pou n tande. Men ou konnen nan lavi ou pa sipoze imilye moun. Non, m pa imilye. Kè m di w, ou gen dwa wè yon moun ap mande. So, e pa sa l ta renmen. Pa gen moun k ap renmen viv konsa. Sa l ap mande, se jis li pa vle vòlè. Men mande a se mande, men si m di w pa sal machin nan. Imajine yon machin chè konsa, èske m te ka pran l, m bay yon moun sal li avèk dlo rigòl, avèk dlo sal. Tande, m pa t ap janm pran dlo rigòl pou fè sa. Non, m konn wè yo, yo pran dlo rigòl. Moun sa yo, se yon pakèt moun, yo pa gen pitye pou tèt pa yo, yo bwè, men yo bwè kenpòt bagay. Ou pa konprann non. Mwen se yon bèl madanm tankou w, ou pa ta ka panse konsa. E pa panse konsa, poukisa m ta panse konsa de ou? Hein, imajine w, mwen menm m gen, e pa sèl machin sa m gen. M gen plizyè lòt machin. Hein, mwen deside jodi a soti san avèk ti oto sa. Kisa m dwe fè menm? Lavi. Gade mwen avèk Jan te nan zòn nan, men kounye a Jan genlè jwenn yon bagay l ap fè. M pa janm wè Jan. Kounye a gade imilyasyon m vin pran. Si Jan te la, m t ap ankouraje. O mesye, gad sa lavi fè. M p ap dekouraje non. M ap mache plis ankò peche m ale. Imilyasyon sa a, m pa kwè m ap pran nan men yon lòt moun ankò. Men sa m t ap fè, m sire m ale. M gon kay de plat, mwen gen 3 apatman nan San Isidro a, yonn an fèm. Si w te ka mèt tout bagay sa yo, gad bèl ti bèl misye. Ou vrèman poze menm. Oh, pou m byen di w. Priyorite kisa? Se alèz ou pral alèz? Fòk ou ka konprann sa. Mwen m pa yon moun ki tèlman bezwen bagay sa yo. Bay moun nan, bay moun k ap mande nan lari yo pito. M panse sa ap plis ede w. E Bondye ap, Bondye ap toujou beni w. Enben mande ou menm pou m ka ba ou. Ay. Ou wè si m mande, e pou m ka ede yon lòt moun. M p ap mande pou tèt mwen. M pa di m genyen, men gras a Dye, m viv, m viv alèz kanmenm. M santi m beni. Tèlman viv alèz ou pap fè mach a pye? Ah. Jis desann, desann trase konsa pou m mache a pye kounya. Bon, m pa konn sa k gen pi devan. M gen plizyè machin. Madam. Machin sa ka mache non. Sa pa enterese m non, madam. Ok, ban m nimewo telefòn ou, n a pale aprè. Petèt yon lòt fwa, si nou kwaze. Cheri. Orevwa. E mwen menm wi. Orevwa, madam. Bon, m di w pawòl. E mwen menm wi, Darline wi. Oh, m ap pran w kanmenm. Oh oh! Gad yon zen. Kèt men. Ay! Gad yon doulè. 5 jou san manje. Kèt. Kot kouzin mwen an rete ankò? Shit. Èske se riyèl sa oubyen riyèl sa? Kèt, kòman m ta fè la? Ebyen m ap rele l m pa ka jwenn li. Kontinye wout la konsa.